sister. E sa m te bezwen. Team Pwèl, Team Pwèl. Team Pwèl. Mesye, mesye, fè vit la, vit la, Team Pwèl. Anpil kilòt pral achte la, mezanmi. Anpil, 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 anpil. Kolo, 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 kolo. Nèg pa la. Paske frè l gen yon lòt. Bro, m fistre, man. Lè m wè pink, m di, wow. Non. Byen. Bèl. Wè, men ya byen bèl. Misye pa mal tou. Gason kanpe, gason kanpe pou pipi. Ey, bòfrè m, rele misye, rele misye. Next time, gade, fè l kanpe, man. M gen yon sipriz pou li. Di m sa pou m ba l. Paske m ta pral nan, vini, vini. M ta pral nan Louis Vuitton, right? M ta pral achte yon bèl ti valiz pou li. But sa Mami, twò ban m yon lòt ti espesyal. ti E sèl champagne. li ye. Tu compris? So m ap ba l kòb la pou l achte sa. Antouka, m ap fiyanse demen. But nou pa ka pran Moïse san Esther, yo kole ansanm, yo fon sèl. Non, ou ka pran Esther. Esther, anvi fò mèt pran Esther. Non, m pa vle Esther sèlman. Mwen kòman m pral fè defisi. M pral fè anpil defisi. Esther selibatè nan moman. Wi, thank you. E pa sèl Esther selibatè, ni mwen tou m selibatè, Julio. Pa vre. Fè reklam nan byen. Bon, janm tande Molly selibatè. Kòman selibatè a? I am selibatè. Kot dyab la? A sòs la. Li al jwenn. Nou gentan kite? Oh. Ou la avè m? Donk m la avè w? Wi, wi, m ba l bèl la. Mwen menm ki ba l bèl la, m fè l kado l. Ou ka kite l fè pran bèl. Ya, m ka kite l pran bèl la. Tifi sa tèlman vin konprann kreyòl kounye a, ou tande sa l di m, oh, ou ka kite l pran bèl la. Kreyòl la kounye a, l ap update. Li pral ale demen vre. M pral wè kòman l pral update. L ap de update demen. Lè w lakay ou pale kreyòl? L ap bliye l te la avè nou premye sezon deja. Mwen te vin kont mwen tou. M ka li kòmantè yo. Li pral lakay li san kreyòl. Wi, pa fè de m di moun. Li sa mwen, li sa mwen. Li sa mwen, silvouplè. Mwen gen pou kont mwen sou so m pa gen moun m ap pale avè yo. Ou pa gen moun ki pale kreyòl? Ou pale nan telefòn avè yo tout tan? Sè Deni. Zanmi Nickel se ameriken. But Deni pale anglè. Deni Nou mèt vin nan manje yo. Mesye vini, vini, nou tout la, nou tout nèt, tout moun nèt. Mesye yo sèlman? Nou menm tou. Leve, leve. Dezyèm apre. Oh, m pa pral, oh, manman chyèn, ou menm ki t ap di kwa, oh, tou prè m rete kounye a w ap bagay. Ou pa janm vin wè mwen. Ok, m fèk move kote w ye a. Bebe ap pull up tou? M fèk vin wè w, merd. N ap swiv. Kout dlo a, n ap wè, n ap swiv. Sa k gen la? Gwo manman! Gwo manman, m di, gwo manman! Ann ale non. Vini, vini, pa pale, pa pale, vini, vini. What happened? Talè, e chantaj bezwen nou. Tout moun nèt. Tout moun, tout moun ap tande. Fon ti pale pi fò, fon ti pale pi fò tou. Ou konnen w pa gen may? Wi. M pè. Atansyon, gade. Oh, sa kraze. Ok, ann nou focus, ann nou focus. Be quiet, guys. Wi. Haitian Fresh avèk team nan. Guys, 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 guys. Ah. Nou pa timoun piti non. Non, mwen manje ki tonbe, ann ale. Haitian Fresh avèk team nan ap remèsye w pou tout sa w fè. Thank you. Pou reyalite show a travay la. E l deside fè w kado. Bebe. Pale pi fò, misye. W ap swe. Non, li timid. Wi, wè l ap fè chè de poul. Gade, men sa misye vle di. Ok. Ok, so, on behalf men menm, a tout moun la, ou konprann, Yolo, Jerry, Kalash, P Deuce, Quincy, A$AP Rocky, Mardi, Kolonèl, Mika, si m pa konn non, eskize mwa. Tout bèl moun yo, ou menm, lè m te fèk vin la, right, nan premye jou a, gen yon bann moun ki pa konprann djòb ou a. Ou konprann, paske ou se yon moun, ou emotion avèk show a. Lè moun yo fache, ou fache. Lè yo kontan, ou kontan. So, show sa pa t ap sa l ye a san ou menm. Thank you. Ou konprann? So m wè sa, epi m te pale a tout moun la, nou te fè yon bagay special pou ou. Lè m te sou wout la, m te di, damn, sa m pral fè pou tifi sa? Pou m al nan Gucci oubyen Louis Vuitton, m achte yon bag pou li, e sè m li ye, je pa ka fè sa. Ou konprann? Sa se yon bagay espesyal ou fè pou yon moun. So, m te vle ou fè yon ti fi, yon ti fi, right? Wi, yon ti fi. So, nou mete tèt nou ansanm, n ap ba w kòb, n ap ba w 3000, konbyen kòb? 3400 dola pou achte yon bon ti kilòt pou ti fi, pou pitit nou. So, it's from all of us, from the show, Miami, tout moun. Thank you, We just want to thank you, man. Thank you so much. Thank you, thank you. Tout moun ki fè sa ansanm. Mèsi, chouchou. Sister, thank you, Haitian friend. Thank you, guys. Thank you, guys. Mèsi. Haitian Fresh, m vle di tou, ou vrèman enpòtan pou show a tou because ou se yon atis entènasyonal, ou pa t oblije vin nan Haitian Reality Show, but ou vini, you show all of us love. So nou vle di w mèsi tou for showing up for Haitian Reality. Thank you guys. Ann bat bon, yeah. Epi, bravo, gade, pa ka fò. Rezon m la, e poutèt jan bann nou menm ansanm. On sèl bagay m dèyè di, bro, m ap di sa serye. Jodi a se fèt mwen li ye. Gen manman m, 27, 27, 27, right? So, m kite manman m, madanm mwen, pitit mwen, tout bagay m di fò m la avèk fanmi an. Paske gade, ou wè moman sa, moman sa gen yon bann nan nou ki pa feel it. E lè w al lakay ou, ou konprann, lè yon bann moun fè anpil tan ansanm, yo vin fanmi w. Menm si gen anpil moun la ki te gen diferans yo, but at the end, gen yon bagay m te tande yè swa, right, m t ap gade show a, pa t ap gen reality 2, season 2, si premye moun ki te nan season 1 yo, Jerry, tout moun yo ki te fè sa yo fè, poutèt sa nou gen 2. So, sa n ap fè la, e poutèt sa, gen yon sipriz, but m pa ka di anyen, Miami Watch ap di nou, ap gen yon twazyèm, right? But e poutèt nou menm. So, tout moun la, se star. Epi gen yon lòt bagay m vle fè la, e pa jwe m ap jwe, seye. Ti fanm ki rele Christina, right? Ok, men menm, m ap peye pou l vin back aswè a. Paske ti fi sa, kote l soti? France? E Canada. Right, li soti Canada. Epi yè lè m te wè l la, men, m t ap lakay mwen, m ap gade show a, m ap gade ti fi sa, m di, ou wè l gen yon bon kè. Li gen yon bon kè paske lè nou te di l li pral elimine a, si w gade zye l, men m renmen gade zye moun. Si w gade zye l, kòmsi l pa menm konn kote l ye la, bro. So, si n ap bay love, poutèt sa t rive Ayiti, nou bay love lòtrejou, fò nou kontinye bay love la. E pa apre show a, tout moun pral nan Instagram panse yo rayi lòt. Nou tout se fanmi, whether you like it or not. M konn batay a frè m toutan, kase dan lòt, yo kase dan m. But, ou konprann? But nou still fanmi. So, tout moun la, sa w ap pran la, kontinye avè l, lè w sot la. Ou konprann? Paske lavi a pa easy pou ankenn moun. Menm si w pa genyen, ou still yon chanpyon. You still a champion, man. So, ti fi sa, tout moun, m pa konn ki moun pou nou pale avè l, m bezwen l vin la pou celebrate the last night with us. Ok, thank you. Thank you, Haitian Fresh. Se yon bon moun li ye. M te di l vini, m te di l vini. Yeah, paske li pa sipoze anlè a, ou konprann? Se yon moun al pran, m ap take sa Miami. Yeah. Mwen renmen bagay bòs la ka, se yon bòs wi papa. Non monchè, ba Ayisyen, ba Ayisyen sè, ba Ayisyen. Fò nou montre moun yo sa Ayisyen ka fè ansanm. Yeah. That's my makomè now. Oh, Virgo menm. Jodi a se fèt mwen. M vin la pou Jerry, pou Kolonèl, Kalash, yo, tout nèg sa nèg mwen. Pi dous. Yeah. September, yeah, cheri. Ou pa t menm te sipoze parèt, li chak te sipoze pull up. Nou ka, m ap wè si nou ka pran yon gwo van pou n ale. M ap dèyè misye pran yon gwo truck pou n ale. Aswè a, nou pral nan fèt. Mèsi cheri. Nou pral selebre aswè a. Nou pral selebre ansanm, fanmi. Wi cheri. Wi. Nou pral pop bottle. Nou travay di pou nou la, nou al selebre. Wè kòmsi te konnen ou achte woz. Tout konsa, nou pral pran yon van, nou tout la danse ansanm. Nou pral nan fèt. Tu compris? Yo konprann? Oh, this is big. Se pa vre, bro? Ou renmen? Yeah, bro. Ti fi a kriye, bro. Like, We going out tonight. We going out tonight. Nou fout mwen anlè a. Li pa t ap bon. Mancheli, li vin nan kay la, gen twòp fanm nan kay la la wi. M sot di Mancheli sa. Mancheli, w ap pale a fanm nan kay la? Yeah. M pa dakò, m gentan kanpe sa, m gentan kanpe sa. Al pran Christina. Ou gentan kanpe sa. Li anlè a fè, sa l ap fè kounya? Yeah. Nah, bro, fò l enjoy the last day. Demen tout moun al lakay yo, go enjoy their fucking life, you know what I'm saying? M ap fè l pase. Yeah, m ap fè l pase. I hope so. You have mic on, eh? Oh wi, baby, m ap tann ou. Wi, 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 gen, gen, gen. Paske we, I wanna sing happy birthday for Haitian Fresh. Okay, so right after this? Yeah, yeah, yeah. Oh, mon chéri, sa se moun mwen. I swear to God, my nigga. M di w, misye gon pri crazy ki pral fè la, bro. Le moun, ou wè, gade, ou wè lè, ou wè So happy. I wanted a boy, I'm not gonna lie. I just want a healthy baby, but I wanted a boy to complete, you know, a girl, boy, but I have two girls. Oh yeah, that's Madi's daughter. No, that's not my daughter, that's Madi's daughter. Yes. Yo mande si w ka filme l. Birthday to you. It's her birthday today. Birthday to you. Happy birthday, Dilesha. Happy birthday to you. Sista? Sista? Ban m 10 dola. Ou te di. M ap vote, m ap vote l, m ap vote l pou. Oh, yeah, they want me to keep that, they don't want me to go down like that. You know? Non, monchè, non, monchè. Monchè, bagay yo pral serye. Bagay yo pral serye. Tout moun, but m bezwen tout moun lè yo sot la, yo sot la tankou chanpyon, bro. Yeah, facts. No matter what. Yeah, ou ka still itilize. Si, se paske show sa ba anpil moun a lot of exposure. Vizibilite ladan. Anpil exposure, yeah. Ou pran ou fè sa w vle avè l. That's it. Gen anpil moun ki panse yo sipoze vin la pou vin chanpyon. Yeah. Pa vre. Madi, men tout bagay bon frè. Hey, manman. Jodi a e fèt li sa. Hey, happy birthday, manman. Give me a kiss. Happy birthday, 27. Give me a kiss. On Virgo li ye. Pi bon moun. Pi bon moun nan lemonn. Virgo. Virgo. Nou pa benyen nan pisin? Virgo. Wè jan l quiet la, epi lè l nan live la la, l fèk leve. Lisa, happy birthday. Happy birthday, Lisha. Happy birthday, Lisha. Check, check, check. Bro, I ain't gonna lie, jodi a m nan mall la avèk nèg yo, I'm like, bro. M pral fè de tifi wi, Kolo. Men kamera wi, Kolo. Kolo, men, eh? Ok. Kounye a, so now, now, now? Ok. Ok. Pa konte ankenn kòb, bro. Yeah, that's it. Real nigga. M vin la, m te anvi wè tout moun, bro. That's it. Paske bagay sa se yon bagay, it ain't gonna hit them. Li pa frape yo, Yeah, until like 3, 4, 5 days. Yeah. Apre yon semèn, y ap kòmanse panse, ou konprann tout bagay ki te rive nan kay sa, Yeah. byen bagay, bro. Nenpòt moun, depi ou fè 10 jou a yon moun, 15 jou a yon moun, e fanmi w li ye, bro. It's no more. E pa bagay cho ankò. Ou konprann? Epi 15 jou la avèk tout moun, Yeah, bro. Yeah. I mean, season 1, tout moun nan season 1 is well connected. Yeah. Tankou menm lè m desann Florida, m al nan gym avèk misye. Avèk, like, we link up, yeah. Yeah. We link up, like, what's up? You know what I mean? Epi sa pi bon, bro, gen yon bann jèn ti gason, ti fi t ap gade nou. Epi yo vle one of you. Yeah. Yo vle yon youn nan nou. Lè yo vin, ou konprann? Bagay sa se yon gwo bagay li ye, bro. Yeah, se youn nan rezon m fè anpil bagay, tankou, like, anpil fwa m limite anpil bagay. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale andan. M pral fè mache Jerry konn fè lè l antre nan pwòp bagay. Hey Jerry, ban m mache. Ban m mache. Ban m mache. Hey Jerry, Jerry, mache. Misye mache a. Lè misye antre nan pwòt la. Lè Jerry mache batay la. Misye antre nan pwòt la. Misye mache a. Lè m ap pull up. Hey, di, je renmen. Wi, wi, bèl bagay. Woy, ou wè moun yo, ou wè moun yo. Hey, ale rele manman bro. Pou veye pou tifi a, pou tifi a ka vin la. Nan kònè a la. Mande misye. Jan, sa, sa pral rakonte. M vle pran. M ap di l nan prime nan. M ap di l nan prime nan. M ap di l sa m wè a. Sa se foto k fèt menm. Ah, m ap di l. W ap fè foto mwen? Bro. Hein? So, ou New York oubyen Ayiti ou ye? Ou tout kote? Men kisa? M ap pale avè w lè nou sot nan, lè nou sot nan sa. Tande m? Yeah, lè nou sot la, bro. Yo, m ap kontan. M pa vle moun yo konnen sa n ap. Yeah. M ap kontan, man. Yeah, bro. Kolonèl pale avè m depi. DG, men mwen. Pou fi a, ou peye 2000. Anfòm? Nòmal? A, e ou m ap swiv wi. On CD jo. Pa fè. Te m di l, te m di l wi. Pou l ka tande m. Hey. Yo. Ti dyab, sa e ti dyab. Men ti dyab, men ti dyab, manman. Men tonton Vidous wi. Hey. Men tonton Vidous wi, manman. Fè foto a non. Men pitit Madi a, eh. Hey cutie. How do you think everybody Se menm jan manman. Man, si se pa Madi. Se pa manman tou. All you see them the same. I feel like they look better in person. Especially, what about Adi? Y ap fè foto pou kont li talè, talè. I feel like online they look more, I don't know. Sa mesye sa ap di moun la? Ah ah. Yeah. Sèl Ade pou fè foto, that's what Jazz said. Sèl Ade? this first. Do what? Say what? Huh? I don't know. What are we supposed to say? Oh, gade, gade, gade. Yeah, an fè foto. Vini la. La ale lòt nan bò sa. I'm not going over there. No. Ou pa wè? No. I wanna take it over there. And mwen kontan anpil. M te ka di konsa w t ap fè on tifi, ou fè tifi an vre. Congratulations, I love you. We will forever connected, okay baby? Mwah. Nan lakou lakay li. Nan lakou lakay li. M pa wè okenn jip ba m. Listen, I don't think I appreciate the work that. Yeah, she kept saying it. Yeah. She kept saying that. Definitely. Put it on tifi a. Put it on tifi a. And they all want him. Nou ka byen mennen. Hey, say hi. Hello. Hey. Yeah, talè, talè, talè. Misye pral fè bon mesaj pou manman. Oh, pou manman? Yeah. Jas, ale non. Li la? Yeah, wè la, la. Li deyò? Wè dam sa la, sa e madanm Madi, wè se sa? Yeah, li abiye an blan? Non. M pa ka ret tann pou m wè w pou ban m bon ti manje. Love you mama. Voye yon mesaj pou moun ou. Voye yon mesaj pou moun ou. Pou moun? Ki moun? Nenpòt moun ki Mwen renmen, mwen renmen tout Yeah, nou ap di, nou ap di ansanm avèk tout moun yo pa bliye al bwè Bam Juice. Bam Juice se pi bon pwodui ayisyen ki genyen M ap di, m ap di ke mwen renmen, mwen renmen manman m anpil. Manman m, ou se kè m, pitit ou renmen w anpil. Wè si se pa t, si w pa t fè m, m t ap regrèt. M renmen w anpil, ou se best friend mwen, ou se tout mwen. Yo, I love you, ma. Mwah. M salye, m salye, m salye la famille Damus, m salye tout, tout kondisip Juvena Collège Sacré-Cœur yo, tout zanmi, tout fanmi ki te vote pou mwen, m chwazi tout moun nèt. E m voye bizou bay tout bèl medam yo, tout pretty boy yo, tout flannè, bagay sa yo. Respè. So, men Team Triomphe, se yon kòmansman, ap gen sezon 3 tou. Bagay la fèk kòmanse, li poko fini. That's it. Manmi cheri, m ap di w mèsi pou sipò, Princess Lynn, mèsi pou sipò nou, san nou menm m pa t ap ka vini la, mèsi pou pasyans nou avèk timoun yo, m konnen timoun yo ekstrèmman elad, but mèsi pou sipò nou. Yeah, mwen ap di ansanm avèk tout moun ki te ap sipòte m depi kòmansman jiska jounen jodi a pandan nou ap fè final. Mèsi anpil, mwen pa t espere tout love sa de nou, mwen vrèman apresye nou. M di avèk tout fanmiy mwen ki ap gade m, manman m, papa m, frè m, sè m, mèsi, mwen apresye nou, mwen renmen love nou ban mwen. M ap di avèk pèp ayisyen, e mete tèt ansanm pou nou ka ranje peyi nou epi pa bliye pi bon pwodui kominote ayisyen an se Bam Juice, Bam Juice k ap mennen. Nou renmen nou anpil, mèsi pou tout sipò ke ou ban mwen Bam Juice, nou rive an final, mèsi, malgre m pat konnen ou nou pat gen kontra men ou ede m anpil e pwodui w yo vrèman pale pou tèt yo san ou pa oblije bezwen reklam, mèsi anpil Bam Juice se ou k ap mennen. Pa kite yo pran chèz mwen an non, m chwazi l. Tonton, kot sa pou kalas chache ye? Fè m konnen. M chita la, tonton. Chita la. Sa ye? Sa ye? Sa gen mèt? Piga m pèdi chèz mwen non.